Nèg sa yo komik. Ban m pale ak fanatik mwen yo. Bonswa fanatik. Bonjou fanatik. Sa pral depande nan ki peyi ou ye, kote w ap swiv nou. E m dwe di sa, Biyon se yon nèg ki ra. E nou ka remake l. E nan pwodiksyon an, nou gen anpil moun ki avè nou, nou p ap blije salye yo. E Dali. M toujou di nou sa, m gon ti frè m, misye pran pòz li entèlijan. E misye di entèlijan pase m. Moun ki konn mande m sa yo, m te toujou di m pwomèt nou m ap vin avè yo pou nou. Pase li enpòtan fò nou fè timoun yo evolye. M gon ti frè m, m di nou sa ankò, misye pran pòz se li ki pi entèlijan pase m. M pral rele misye, an nou swiv. Pran san nou pran tan nou. Epi pa bliye tou, pa bliye abòne chanèl la, nou konnen se Biyon Production sou YouTube, si nou monte sou TikTok tou, Biyon Production, prèske tout kote n pase, sou Facebook Biyon Production, ann al la, ann al gade sa travay Biyon. M pral rele ti frè m nan, an nou swiv sa k pral pase. Ret branche! Ok, m te di nou sa, ret branche, m retounen wi la. Bislin! Bon, se sa m rayi a. Ti nèg sa pa janm reponn lè m ap rele. Fon ti tann mwen. Bislin! Sa k gen la freo? Kote w te ye konsa nèg? Anba la. Gade yon nèg. Sa w t ap fè anba menm? Anyen. Epi sa w t ap fè w la ou di anyen? Ou pa wè monchè. Ou te manje manje a? Ou manje manje a ou di m te manje manje. An ou te vle pou m te kite pou ou? Wè sa m di nou? Enben frè m, m manje manje a w ap lave veso tande zanmi. Ban m di w, e pa vwazin nan rele m, i di w ak Peter y ap fè jwèt lago. Wi! M di w sa, m pi gran pase w. M wè w pran pòz ou gen may pase m. Èske w panse w gen may pase m? Ou gen may pase m! Bon m gen pase w. Ou pi gran pase m, men w pa gen may pase m. M ta swete sa. Enben kounye a m pa ka dirije w ankò. Chita la w pale ak fanatik yo. Di kòman w rele, di sa w vin fè la. Bonswa, m te di nou rete branche, pral gen anpil bagay k ap fèt la, rete branche. Ou di ap gen anpil bagay? Ki anpil bagay k ap gen konsa? Ap gen anpil plezi? Wi. Ki nèg ki djòl, ki bagay k ap fèt konsa? Gade pou wè. Fè, ok. Ban m yon ti cho la pou fanatik yo wè. Ou pa ka fè anyen. Èske nou wè se ka entèlijan? Si w pa entèlijan pase m. M pi gran pase w. M entèlijan pase w. M di w sa. Di piblik la kòman w rele. Kounye a w ap tchuip sou mwen. Ba yo non, mwen m konnen non, yo pa konnen non. M rele Bislen. Bislen kisa? Bislen Jean Louis. Bislen Jean Louis. Pa gen pwoblèm. Ou di w gen may pase m? M gen may pase w. Freo, m gon ti kesyon pou ou. Ki kesyon l ye? 2 plis 2. Sa se yon kesyon fasil. 2 plis 2, 4 monchè. 3 plis 1. 3 plis 1 toujou 4. Ah, m bliye si w te fè jeyografi vre. Ban m ale papa. Vin chita la, sou moun, kote w prale a. Piblik la, n ap retounen. Men avan nou ale, se disparèt n ap disparèt. Ann ale. Nou disparèt!